Pitit fi m, pitit fi m, kòman w ye? Pale avè m non, depi avan yè m pa konprann ou, m wè w jan akayat nan kay la, w jan tris, sa k pase, sa k pase? Ou konn papa w renmen w, depi l wè w yon fason fò l poze w kesyon. Pale avè m non, pa bezwen pè pale a papa w non pitit fi m, ou konnen ou menm m genyen avèk, bon, m remèt ou a yon mesye, donk m pa ka kite w nèt, fò m toujou bò kote w, m ba w atansyon. Ou pa bezwen pè pale avè m. Men papa, ou konnen, depi aprè m fin marye avèk mesye a, n al nan lin de myèl, nou fè yon semèn deyò. Ou konnen li pa janm manyen m. Ah! Fò m jwenn rejwenn misye, fò m jwenn misye pou m konn sa k pase. Donk, sa se yon pwoblèm grav, sa se yon pwoblèm grav. Donk ou mèt kite dosye a nan men m. E kòm w tris, ou mèt fè kè w kontan, kite dosye a nan men m, m pral jwenn misye, m pral pale pawòl gason ansanm avèk li. Pase depi l antre nan fanmi m, se kòmsi se pitit gason m li ye. Dakò? Pitit fi m, ou mèt fè kè w kontan. Dakò, papa. Mwen espere jwenn yon solisyon. W ap jwenn solisyon, cheri. Dakò, fè kè w kontan. Papa w renmen w. Dakò. Pitit gason m, e m rele w la pou yon bagay trè enpòtan. Donk, ou konnen pitit gason m ou ye, epi se gason nou ye. Donk, kòman lin de myèl ou te pase ansanm avèk pitit fi m? Esplike m, paske ou konnen, papa w renmen w, papa w pa ka lage w. Ah bon, papi, m wè w te rele m vrèman, men bon. Ki sa m kapab di w? Tout bagay te byen pase. Donk, mwen te mennen l sòti, nou fè yon pakèt vwayaj. So, n al a Pari, n al vizite de seri de kote. Bon, menm mwen, m pa t janm panse si kote sa te egziste. Donk, se pi bèl bagay ki te kapab genyen. Gen de restoran ke n pral manje. Se bagay tèt chaje. Ou konprann? So, li menm li te montre m li te byen kontan ke tout bagay te byen pase. Ou si? Yeah, tout bagay te byen pase. Men pou mwen menm, se tou sa, dòmi nan bèl otèl, m peye chanm ki pi chè pou li. Donk, pou nou kapab pase moman ke nou te dwe pase yo, ou konprann? Se pa sa m ap di w pitit gason m. Ou wè pitit fi m nan, li bezwen yon nèg ki gen yon bwa lajè sa, longè sa. Ah monchè papi, kiyès ki pa ta renmen yon bwa konsa papi? Que que é isso? É risada?